Wè, depi maten Fitchiman sòti, li pa janm antre. Lè l vini m ap koresponn avè l. Wè ki lè l ye la? Li fè yon pakèt lè. Lè l vini m ap jwenn avè l. M ap tann li la. M ap chita tann li la pou l wè kiyès mwen ye jodi a. M ap fè l konn mwen. Li pran m pou egare, epoutan m wè l plis sanble egare pase m. Cheri, cheri, madanm marye m, kòman w ye bebe? Te pa fò sou mwen. Oh cheri, sa k ap pase poukisa? Bon maten m te avè w. Poukisa w pran m menm? Maten m avè w tou byen cheri. Kounye a m pa konn sa k pase w apèn m ap antre m ap salye w poukisa ou fè tout bagay sa yo? Kilè l ye la? Depi maten w sòti, poukisa w pran m menm? Men cheri m te di w kote m ale, m pa kwè sa se yon pwoblèm. Ou te di m kote w ale, ou pa kwè sa se yon pwoblèm? Non, pa yon pwoblèm. M konsyan ke m te sòti. Eskize m, pa kole pye w, tanpri silvouplè. Kisa w gen avè m cheri? Ou gon bagay avèk mwen oubyen ou gon bagay w ap kache m? M gon bagay m ap kache w. M konprann tout bagay tande. Kisa w konprann la cheri? M wè tout bagay e m konprann tout bagay. Oh Bondye. Kisa k nan panse w? Poukisa w pran m? Di m poukisa w pran m, aprè m ap di w kisa k nan panse m. Cheri m pa pran w pou anyen. M just pran w pou madanm mwen, anyen ankò. Wi m santi sa, ou pa pran m pou anyen. Ou tande pawòl la? Ou pa pran m pou anyen. M konprann, m konprann, m konprann kreyòl ou a tande. Cheri, ou pa jis konprann sa m di a. M di w konsa m pa w pran m, m just pran w pou madanm mwen, madanm mwen, sa w ye. Ou pran m pou madanm ou? Wi. Ebyen ok. Sa fini jodi a tande. Ebyen kisa k fini an cheri? M konn tout sa w ap regle cheri. Tanpri. Bebe, silvouplè cheri, cheri, silvouplè, bebe, mwen Sa l ye la? Silvouplè cheri, kisa m gen avè w cheri? Èske m fè yon bagay ki mal? Eskize w pou mwen, eskize w. M konn sa w bezwen. Cheri, sa w bezwen? Cheri, m pa bon, m jis m sa deja ankò cheri. Kisa m bezwen cheri? Cheri, m pa gen fanm, ou konn se ou sèlman m gen cheri. Poukisa tout bagay sa yo? Gade m byen pou wè si w ka ban m manti. Ah cheri, mwen non, silvouplè cheri. M pral ba w sa w bezwen. Bebe. M pral ba w sa w bezwen an tande. Kòm se libète ou bezwen, ou bezwen al jwenn fanm ou, m ap ba w sa w bezwen. Bon, poukisa Sa w pral di m la? Poukisa m vin la, ou pa pale avè m, ou pa menm di m anyen menm, M pa bezwen tande w, mwen pa bezwen tande w, ou kòmanse fè m bouke, m santi m bouke avè w. E pa maten nou te tou byen? Ey, wè si m ta di w. Depi kilè ou te konn bouke avè m konsa? Di w yon bagay, m gen kè plen, ou ret sou lestomak mwen, m pa vle w. Men kisa m fè w ki mal cheri? Cheri silvouplè bebe. Mon amour. Li pa kòs mwen tande. Li pa kòs mwen. Pral wè sa. Sa sa kap pase la? Wap konn jòj. Ou pral gentan konn sa kap pase. Cheri talè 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 talè. Banm. Se poukwa. E sa m pral fè avèl. Sa w pral fè avèl? Ou pral kote w sòti a. Ou pral jwenn fanm ou renmen an. Banm di w cheri. Deja ou konnen ke se ou sèlman m genyen. E ou konnen se ou sèlman ke m renmen tou. Ou bliye tout bèl pwojè nou te gen ansanm. Bravo, m santi sa. Tout pwomès ou, tout pwomès ou te konn ap fè m cheri. Gade m fiks epi pou w di sa. Gade m fiks. Men cheri se yon verite m ba w, m pa janm ba w manti cheri. Gade m fiks pou chante chante w la, pou di priye w la. Mon amour, silvouplè ban m yon chans. Deyò. Ou mete m deyò? Wi m mete w deyò. Ou mete m deyò? Mwen mete w deyò. Ou pa konn tande lè yon moun di l pa vle wè w? Ou gen m repiyans? Pa gen pwoblèm, men piga w regrèt. Pou m regrèt? Pou ou menm m pral regrèt la? Sa m pral regrèt la? Ou menm? Yon moun tankou w m pral regrèt la? Genlè w pa konn sa w di a. Repete sa w di a. Di l an kreyòl pou mwen, m pa konn an ki lang ou te di. Men sèl sa m ap di w, pa bliye ke, pa bliye ke w ap gen bezwen m yon lè. Ou menm? Nan tèt mwen ou mouri, nan kè mwen ou mouri deja. Pa gen pwoblèm cheri, just ou mete m deyò, m pa gen pwoblèm, m just asepte. M mete w deyò, ou pa gen pwoblèm. Al jwenn fanm ou. Sonje voye kle atè a mwen, silvouplè. Sa, men kisa, kisa manzè vle avè m la? Maten an m soti tou byen, m di m soti, li di pa gen pwoblèm. Men kounye a m vini la, la ou prese. E m pa gen lòt kote pou m al dòmi, kisa m pral fè? Ou pa rive sou li an pawòl fanm, men fò m bon sou li. Cheri! Cheri! Sa m gen la ankò Fitchman? M tounen nan mouda w ankò? M pa gen pwoblèm. E m fè sa ou mwen m tounen. Ou mete m deyò, m pa gen pwoblèm pou mete m deyò. Sòf ke ou konnen m te nan yon zòn. Eskize m, ou tounen. Tounen kibò? Ou konnen m te nan yon sòbidyon 3000 pèso. Se touche m sot touche l. Jis pou m te ka pot kòb la ba w pou m te ka amize w. Men kounye a ou pa ka. Ah bebe, oh e sa k fè w te fè, ou te fè tout tan sa deyò. Talè, talè, non, talè, talè, non, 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 mwen kanpe. Ou wè? Sa ki ta demontre ke se lajan mwen, e pa mwen renmen pou pa vre. Sa w ap di konsa bebe, an m pa ka jwe avè w kounye a? An sa se jwèt, men bon, ou pran malèt mwen met deyò, sa se jwèt, ou pwouve sa se jwèt. Ah bebe, malèt la, imajine w malèt, nou ka fè blag. Lajan, tande lajan ki te enterese w. Se pa lajan, bebe, vini bebe, pa fè sa cheri. Pa ale bebe. Ah bebe, pa ale. Kounya ou pral kite m nan kay la pou kont mwen. Ou konnen m pap ka viv san ou papi. Papi, vini non, papi, pa ale. Bebe, bebe. Wè sa m fè, wè sa m fè. Tèlman m pa t tande pawòl. Imajine w moun nan vini l di m l ap esplike m yon bagay, m kite l. M mete l deyò. M pa konn poukisa m te fè tout emosyon sa.